Bonjou, bonswa, depandaman a kilè ou pral gade videyo sa. Jodi a nou pote yon nouvo titoryèl pou ou, kote ke nou pral montre w kòman pou mete yon foto an kè oubyen ou ka di konplèt tou sou bèl fil WhatsApp ou. Gen anpil moun ki ta renmen fè sa pou yo fè yon bèl foto, pou tout kò yo parèt sou bèl fil WhatsApp ou. Ok, pou nou fè sa, n ap pase sou bèl fil WhatsApp mwen an pou m montre w kòman pwosesis la fèt. E n ap mande w abòne avèk chanèl la pou lè nou lage yon nouvo videyo pou w ka okouran. Aktive son klòch notifikasyon pou w ka toujou jwenn videyo n ap lage yo. E nou la pou nou travay, pou nou pote bèl videyo pou ou k ap ede w kòman pou fè tout e sa ou bezwen fè. Pa bliye teknoloji sa ap avanse, ou menm tou ou sipoze ap avanse ansanm avèk li. Ok, nou prale nan WhatsApp dirèk epi nou prale nan bèl fil mwen an. M pral montre w men foto ke mwen genyen sou bèl fil la, men mwen m vle yon foto an kè pou m mete sou li. Nou prale nan ti kreyon sa a. Nou prale nan galeri. Lè nou rive la, nan kapèt mwen, mwen pral chwazi yon foto. Pa egzanp, m ap pran foto sa. Ok, n ap wè si m pivote ekran m nan, m moute l la, se tèt li moun nan k ap parèt, se Leo Messi, se tèt li k ap parèt, de pye l p ap parèt. Ok, men si m desann li la, tèt li p ap parèt, men de pye l ap parèt. Ok, ok, n ap retounen, nou prale montre w ki aplikasyon nou sèvi pou nou fè sa. Nou prale nan Play Store, n ap ekri foto editor. Ok, foto editor, men ni. Se avèk aplikasyon sa ke ou menm w ap ka fè sa mwen vle montre w la. Ok, n ap enstale aplikasyon an la. N ap enstale. Pandan l ap enstale a, n ap fè yon ti tann li. Fè yon ti tann li. Ok, la, e li di m ouvri l. M ap ouvri l. Ok, m ap asepte l ankò. Mwen prale nan galeri. Ok, m prale nan galeri. Men foto mwen te pran. Men foto m te pran. Ok. Lè nou rive la, n ap pivote ekran nou an. N ap pivote l toujou. N ap mache. N ap mache. Nou prale toujou. Nou prale. Lè nou rive la kote li di redimensional la, n ap klike sou li la. Ok. La, e mwen prale nan ti kreyon sa la. Epi, nou wè antcho foto m nan, sa vle di lajè, li se 720. Wotè a, 900. Kounye a, sa m fè, men pou mete yon foto pou wè tout kò w sou WhatsApp lan, ou sipoze mete ni wotè a, ni lajè a a 559. Nou pral wè sa kounye a la. M ap ekri l la. M ap ekri 559. Toulede. Pa bliye, toulede n ap ekri 559. Ok. Epi m ap di aplikal. Ok. Men foto m nan la. Kounye a, mwen prale nan ti V sa nou wè ki anlè a. M ap fè klik sou li. Epi mwen prale nan flèch sa. Ok. La, mwen gentan redi foto m nan la. Ok. Li di m calidad 95 tamaño. Ok. Li mande m èske m mèt konpati l. Mwen p ap konpati l. Li mande m èske m mèt mete l nan fondo pantaj. Mwen p ap mete l la. Li mande m èske m mèt mete l nan memori a, galeri, m ap mete l nan galeri. Ok. La, mwen prale nan galeri, foto m nan gentan la deja. N ap tounen nèt, nou pral nan galeri. N ap tounen nèt la. Ok, men foto m nan. Men. Kounye a sa m pral fè, mwen prale nan WhatsApp mwen dirèk. M ap mete l sou pwofil mwen. M pral mete l sou pwofil mwen pou m ka montre w kijan mwen fè l byen rapid e byen fasil. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou ka toujou pote bèl videyo pou ou. Ok. Men la. Men foto a. Wè? Li pa t konsa talè a, wè. E sa te mache. Kounye a li pa ka mache, wè. M ap fè ok. M ap mete l ok. Ok, wè. Men kòman foto m nan parèt kounye a sou pwofil WhatsApp mwen, wè. Kounye a tout kò moun nan parèt. Se konsa ou menm tou pou ou fè l lè ou bezwen mete yon foto pou yo wè tout kò w sou pwofil WhatsApp. Si videyo sa li enterese w, li ede w, ou ka abòne avèk chanèl la, l ap vrèman enpòtan e l ap ede nou pou nou ka toujou travay epi pou nou ka avanse toujou. Ok, n ap retounen ankò pou yon lòt videyo trè byento. Bye bye.